Zanmi spòtif, gwo bonswa pou nou tout, byenveni nan kad twazyèm parèt nou pou jodi mèkredi 22 janvye 2025 lan. Se toujou yon plezi pou n kapab enfòme w a chak fwa n ap enfòme w tout sa w dwe konnen sou zafè foutbòl. Avan n ale pi lwen, nou salye DG nou ki se Joubert Christophe, mesye a ki ap fè yon gwo travay. Nou salye w DG, bon bagay, kenbe la, pa lage. Kòman sa ye a lechèl entènasyonal, nou pral pale de chanpyona Arabi Sawoudit la nan kad 16èm joune ki sinome Saudi Pro League, Saudi Pro League nan lakou Arabi Sawoudit la. Kòman sa ye, Al Kaye ki tonbe 4 3 a 1 kont ekip Al Nassr de football. Nou konnen Al Nassr se ekip Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Cristiano te pral make premye gòl la pou ekip Al Nassr a a la 65è minit de jeu. Yon moun tankou Charmant te pral make dezyèm gòl la a la 81è minit de jeu. Menm Cristiano a te pral make 90 plis 1 twazyèm gòl la pou ekip Al Nassr de football la nan kad dezyèm gòl pèsonèl li anndan match football sila. Aprè 2 gòl sa Cristiano make a l pase a 919 gòl nan karyè l. N ap di bon bagay avèk entènasyonal pòtigè a Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Ekip Al Hilal la ki fè tonbe ekip Al Wehda 4 gòl a 1. Leonardo ki make setyèm minit de jeu, Malcom onzyèm minit de jeu, Malcom 82èm minit de jeu. Nou konnen e Malcom se ansyen jwè ekip FC Barcelone nan lakou Espay kounya ki twouve l nan Arabi Sawoudit, presizeman nan ekip Al Hilal la, se konsa sa ye zanmi spòtif. Honda ki make 90 plis 1 pou ekip Al Hilal la nan zafè chanpyona Arabi Sawoudit ki sinome Saudi Pro League. Klasman, ekip Al Hilal la ki an tèt 43 pwen, Al Ittihad dezyèm 40 pwen, ekip Al Nassr de Cristiano Ronaldo retwouve l an twazyèm pozisyon 32 pwen. Lig dè chanpyon, dosye enpòtan, ekip AS Monaco a nan kad setyèm joune a e fè tonbe ekip Aston Villa de Dibu e Martinez yon gòl a 0. Atalanta Bergame li atomize, li pilverize, li krabinen, li bat ekip a, nou vle pale de Como a, 5 gòl a 0. Atletico de Madrid ki fè tonbe ekip Xabi Alonso a, nou vle pale de Bayer Leverkusen 2 gòl a 1. Alvarez 52èm minit de jeu plis 90 minit adisyonèl ki make dezyèm gòl la pou ekip nou vle pale Atletico de Madrid ki fè viktwa nan kad setyèm joune Lig dè Chanpyon. Club Brugge antann ni nan yon skò vyèj 0 a 0 kont ekip Juventus de Turen. Liverpool fè tonbe ekip Lille la 2 gòl a 1. A note ke nan match foutbòl sila ekip Lille la te pran yon katon wouj nan tout fen match la. Benfica, match enpòtan e ki tonbe kont ekip Barcelone de foutbòl la. Barcelone ki t ap sibi lalwa a plizyè repriz, ekip Benfica t ap mennen. Premye mitan, Benfica te make gòl trè bonè a la dezyèm minit de jeu avèk Pavlidis e dezyèm minit de jeu e te pral make e pou ekip Benfica Lisbonne nan. 13èm minit, Robert Lewandowski te pral egalize sou penalite. 22èm minit de jeu, menm ti bonòm sa nou vle pale Pavlidis te pral make dezyèm gòl li pou ekip Benfica. 30èm minit de jeu, ekip Benfica te pral pase ekip Barcelone nan yon twazyèm gòl avèk menm Pavlidis sa. E fòk nou di w se premye jwè ki make triple e pou sezon 2024-2025 lan nan Lig dè Chanpyon nan yon sèl mitan match foutbòl, e se konsa sa ye. Men nan dezyèm mitan, yon lòt penalite, Robert Lewandowski te pral ouvri mak la 2 a 1, 3 a 2 sou penalite. Aprè yon ti tan, ekip Benfica te pral make katriyèm gòl la, men Raphinha di non, mwen ankò la, bagay yo pa ka pase konsa. Raphinha te pral make twazyèm gòl li pou ekip Barcelone nan de preferans, menm Raphinha sa, a la 64èm minit de jeu te pral make yon katriyèm gòl ki te pral sinonim match la t ap mete l 4 a 4. Eric Garcia te pral make a la 86èm minit de jeu nan tout fen match la e nou vle pale de entènasyonal brezilyen an te pral klouwe ekip Benfica, te pral mete match la 90 plis 4, 5 gòl a 4. Epi Benfica. ki tonbe kont ekip Barcelone nan, nou kapab di Barcelone ki fè remontada sou ekip Benfica de football. Nan zafè Lig dè Chanpyon, Barcelone ki pa jwe menm, Barcelone ki pa jwe menm pou 7 match jwe se 6 viktwa kont yon defèt. Nou konnen premye defèt li te pral fè nan premye sòti, premye joune a, se te kont ekip AS Monaco a, 2 gòl a 1. E se konsa sa ye, zanmi spòtif lan. Zanmi spòtif lan, se la bilten an rive nan bout li pou jodi mèkredi 22 janvye 2025 lan. Se toujou yon plezi pou n te kapab vin sèvi w. San pa bliye, se toujou sèvitè w Christophe Israël. Nou salye DG nou yon lòt fwa e ki se Joubert Christophe. Pa neglije ale sou YouTube mezanmi, se sèl fason, se sèl mwayen ou kapab sipòte nou an atandan. Ale sou YouTube, tape Jouby Création 509, pataje, like, abòne epi kite yon kòmantè pou nou silvouplè, se sèl fason ou kapab ede nou agrandi paj la. Mèsi tout sponsò nou yo, se sèl fason ou kapab sponsorize n momantaneman. Pou plis enfòmasyon, tape 47 13 07 80, 47 13 07 80, +1 407 53 59 321, +1 407 53 59 321. Pa neglije pataje pou nou silvouplè. Babay tout moun, randevou se pou demen si Dye vle pou yon lòt bilten parèy. Konsèy mwen pou nou, si w chwazi kondi, pa chwazi bwè alkòl. Si w chwazi bwè alkòl, pa chwazi kondi, paske jodi a bèl pou ou, demen si Dye vle kapab pi bèl toujou. Babay tout moun, a la pwochèn.